bonjou, bon aprèmidi, bonswa. Se toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire nan Baznik Show. Depi w tande 18 me rive, tout moun fyè. Drapo ap flote tribò pa bò. Tout moun fyè. San ke yo pa janm poze tèt yo kesyon pou ki rezon ke yo fyè konsa. Èske w fyè dèske nan yon peyi kote majorite a pa gen aksè a lamanjay? Èske w fyè nan yon peyi kote majorite a pa gen aksè a dlo potab? Èske w fyè de yon peyi kote majorite a pa gen aksè a elektrisite? Èske w fyè nan yon peyi kote gen plis otèl ke sal de klas oubyen lekòl? Paske si gen plis lekòl, lè w antre nan lekòl, w ap soti avèk konesans oubyen yon metye. Pandanse ke, kote lè w antre nan yon chanm otèl, sèl benefis ou genyen, se yon ti boul mizè. Ou fyè de peyi sa? Se sa k fè n fyè konsa? Se sa k koz n ap flote drapo chak 18 me konsa? Èske w fyè de yon peyi kote majorite paran yo konnen oubyen ap asepte nan men timoun yo senpleman 2 metye ki se doktè avèk avoka. Kote ke doktè a, yo pa konprann ke ou kapab yon doktè de nenpòt ki metye li ye a. Men tip de doktè yo vle a, lè w fini, fòk se nan yon lopital pou w al travay. Pandansetan, pa gen sa k rele lopital la nan peyi tankou Ayiti. Pa gen sa k rele plede dwa moun, defann dwa moun nan yon peyi tankou Ayiti. E si w ta rive tèmine avèk yon metye konsa, fòk ou asepte fè anpil sa k pa sa pou w kapab fè yon ti siksè. Ou fyè de yon peyi konsa? Èske w fyè dèske nan yon peyi pa gen yon sal sinema? Yo toujou di, sal lari a se salon pèp la. Sa vle di ke nou tou chwazi fè sinema a nan lari a. Gade byen pou w wè, gade alantou w. Pa gen pèsòn ki enterese avèk sinema nou an. Nou fyè de peyi sa. Alò, avèk fyète, ou sipoze flote drapo peyi sa. Se sa k fè nou fyè konsa, chak 18 me. Si zansèt nou yo te la, yo t ap leve nou anba baton. Paske nou twò fyè. Èske w fyè dèske nan yon peyi, mizè a tèlman pa bon, mizè a tèlman rèd, yon fanm, ou pa t ap azade w al koze avè l nan dòmi, je klè, 10 dola bò sa, fò w konnen l, asepte w konnen l. Akoz de 10 dola, l ap aksepte w konnen l. Ou fyè, paske depi w desann dèyè a, ou gen yon 1000 dola ameriken nan men w, ou se chèf. Ou fyè de yon peyi kote ke ou pa ka fè diferans ant vòlè ak boujwazi, paske toulède antre nan fè kidnapè oubyen kidnaping. Ou fyè de peyi sa? Èske w fyè nan yon peyi kote depi pou w ap pale de li menm, fòk se nan pase pou toujou jwenn yon bon bagay? Paske salte a vin pi mal, malabou a vin pi gwo. Tout moun bezwen lapli. Men pandansetan, depi w tande lapli tonbe, ou pa gen kote pou w lage pou mete pye w pou pase. Ou fyè de yon peyi konsa? Èske w fyè de yon peyi kote gen de jèn pou yo asepte pou yo rive oubyen pou yo fè hit oubyen pou yo fè kòb? Kiyès ki konnen? Yo asepte di tout laverite oubyen sa k pa sa sou nenpòt ki moun nan li ye a. Paske yo pa konprann ke lè w ap fè peyi, se pa tout verite ki sipoze delivre, ki sipoze avwe oubyen ki sipoze di an piblik. Se pa tout verite. Èske w fyè de yon peyi kote majorite pèp la pa ka fè diferans ant sa k verite avèk sa k pa verite? Ou fyè de yon peyi konsa? Pa vre? Paske l bon pou ou. Avèk fyète, ou kontan flote drapo peyi sa. Èske w fyè de yon peyi konsa? Ban m rakonte nou yon ti istwa. Mwen gen yon vwazen m oubyen yon bon zanmi m, si w pèmèt mwen, misye gen yon drapo ameriken nan, kòman m te kapab di sa, nan lizyè l, bò anndan lakay li. Men misye toujou, nou fè anpil bagay, pou byen di w, nou toujou, nou fè anpil bagay ansanm. Ou konprann, se yon bon zanmi m li ye. E nan, m konnen dèske nèg la zanmi m, li toujou ap mande m ke pou m mete yon drapo lakay mwen, yon drapo ameriken. Men mwen menm, m pa santi m alèz pou m mete yon drapo ayisyen, eskize mwen, drapo ameriken nan lizyè m tou, oubyen nan lakou m. Rezon ki fè m, e pa paske m pa santi m alèz non, m pral ba w rezon ki fè m pa alèz la. E pa fyè m pa fyè de pou m flote drapo ameriken non. Mwen fyè pou m ta flote yon drapo ameriken. Men, m pa ka kite sa fè m bliye ke mwen se yon pitit de manman. Wi, yon timoun ka gen de manman. An pasan, m ap tou fè w konn sa si w pa t konn sa. Paske, gen de manman, se manman krab yo ye. Se manman krab yo ye. Ayiti, se manman de nesans mwen. Ozetazini, se manman ki pran m, ki ban m opòtinite pou ki ka fè ke m ka kanpe devan telefòn ou, devan ekran w la. Se Ozetazini ki ban m opòtinite sa. Èske m ka trayi youn? Non, m pa ka fè l. Men l t ap yon fyète pou mwen, pou m ta wè ke m gen de drapo k ap flote nan lakou lakay mwen. Se t ap yon bèl bagay, men m oblije pa ka fè youn lòt. Alò ou menm, ou fyè ke lè w wè w gen yon drapo ayisyen nan men w, w ap flote l. Ou toujou gen, gen de pafwa, nèg k ap fè sa k pa sa a, k ap fè zak la, se li menm ki toujou plis prese pou l flote drapo ayisyen nan machin li, oubyen mete plak ke l se ayisyen nan machin li, pandansetan l ap fè zak. Li pa panse ke se yon kat make l ye. Se akoz de drapo sa ki pral fè ke yo jwenn li pi vit, akoz lè l fin komèt vye zak sal li yo. Alò nou fyè de yon peyi konsa? Èske m sipoze fyè de yon peyi konsa? Nou fyè? Èske w fyè dèske pou m asepte rive, fò m fè nenpòt sa l ye a sou tout social media yo, bliye ke si m te gen yon mari oubyen madanm, mwen aksepte fè sèks san fil a nenpòt ki moun ou te ye a an piblik? Hashtag Blondine Ferdinand. Ou fyè dèske ou gon jenès w ap jere, pandansetan bwa sigarèt ou nan bouch ou, w ap fè yo konnen ke se yon bagay nòmal li ye, ou sipoze fimen nenpòt jan w vle, nenpòt kote w ye. Ou fyè de sa? Sa k fè w fyè a, paske ou gon jenès w ap, yon jenès w ap enstwi, ou di l menm. Men depi l rive, depi w pou fè siksè, paske w se yon atis. Lòt atis fè l, ou kapab fè l. Pandansetan w ap enstwi yon jenès. Nou fyè de sa yo. Èske ou fyè de tout salte k ap pase oubyen yon Ayisyen ap fè an piblik? Nou fyè de yo? Mwen menm m pa fyè. M pa fout fyè. Sa yo pa ka fè m fyè. M pa fyè pou m flote drapo m. Paske m pa renmen mizè. M pa ka dèske mwen menm bagay yo lwil pou mwen, m ap byen pase. Zafè majorite a k nan mizè a. Non, mwen menm mwen sipoze fyè. Ou fyè paske ou ka kouri nenpòt mak machin nan, pandansetan majorite a lòt bò a la, menm yon vè dlo l pa ka bwè. M sipoze fyè de sa? Non, m pa fyè. M p ap janm fyè pou m flote yon drapo konsa. M pa ka fyè de sa. Epi tou w tande, bwavo jenès, bwavo jenès, paske m chwazi di nenpòt sa l ye a, sou nenpòt ki moun nan. Moun piblik pa vle di w pa gen yon vi prive pou sa. Se pa tout bagay ki sipoze mete an piblik, kit li te verite ou pa. En pwen sè tou. Pa gen bwavo lajenès la menm. N ap pale de yon drapo. Èske w fyè de sa yo? Pou fè, m pa konnen, pou fè view, whatever, jan sa ye a. Nèg la vann komèsyal, se kòmsi l di se nouvèl li t ap bay. Nou fyè de sa. Antouka, m te ka rale tou anpil lòt mete atè de bagay ke nou fyè de yo. Nou pa sipoze fyè de yo. Nou pa sipoze asepte yo. Men, nou fyè de yo. M ap di nou ankò, m pa fyè. E m p ap janm fyè. Toutotan bagay yo pa chanje, ou pa ka bliye kote w sòti. Men ou pa ka di m pou m fyè de mizè. Non, m p ap janm mande w pou w fyè de mizè. Ou pa sipoze fyè de yon mizè, de mizè ke w ap pase. Ou pa sipoze fyè de li. Pou yon moun, dèske w se Ayisyen, ou gen plis valè lè w mouri tankou w an vi. Dèske w se Ayisyen. Ke depi yon moun, ou ta di yon moun ou se yon Ayisyen, kòmsi ou te gentan komèt, se yon krim ou fè. Paske pi bon moman nou se pase nou. Nou pa janm fè anyen ki bon apre fase nou. Yon peyi k ap fè bak. Antouka, lè m rive, m ap kite nou la. Paske se nan dòmi m te ye, m oblije reve apre yon ti tan. Oke, mwen menm, se te toujou menm mwen menm nan. Asnick Belizaire nan Baznik Show. Si w te renmen sa, pataje l, ou te renmen l, ba l on like. Ou te renmen l, abòne ak chanèl la pou pi bèl videyo k ap vini yo. Oke, pa bliye e nou bezwen sipò w. Se sipò w, se kòmantè w ki pral fè nou ale pi lwen. Oke, mèsi anpil, mwen p ap pale plis toujou, jan m toujou fini an, pa pa w.